m wè m konsa. Se gade m gade m wè m konsa. Se gade m gade m wè m konsa. Se gade m gade m wè m konsa. Gadon Jezi, papa. Se gras k ap tonbe konsa wi. Depi w louvri kè w, gras ap tonbe wi. Se sèl bagay. Depi w louvri kè w, Jezi ap mache avè w. Pa rayi moun. Pa gen jalouzi pou frè w. Lè sa gras ap tonbe. Fò w padone moun ki fè w mal. Mezanmi gadon gras. Oh gadon gras. Kè m kontan nan gras la. M ap chante nan gras la. Mwen gen viktwa nan gras la. Oh gadon gras. Kay mwen peye nan gras la. Mwen libere nan gras la. Mwen delivre nan gras la. Mezanmi gadon gras. Mezanmi. Mezanmi. Mezanmi gadon gras. Chenn yo kase nan gras la. Mwen gen sante nan gras la. Mwen pa malad nan gras la. Mezanmi gadon gras. Mezanmi. M ap louwe nan gras la. Nanm mwen beni nan gras la. Oh gadon gras. Mezanmi gadon gras. Konplo kraze nan gras la. Zafè m regle nan gras la. Mwen gen viktwa nan gras la. Balanse men w pou Jezi. Louwe, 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 louwe. Ay, ay, ay. Gadon Jezi. Si m pa t nan Jezi, kisa m t ap fè? M t ap fou wi. Se pou di w. Ri ou kraze vwa ou, kriye alelouya. Nenpòt jan, pa fè jalouzi. Si se mechan yo k ape rejwi. Pandan n ap kriye, pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n a pe konprann pouki. Bon kouraj frè mwen, fè kè ou kontan, paske yon jou n a konprann pouki. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n a pe konprann pouki. Bon kouraj frè mwen, fè kè ou kontan, paske yon jou n a konprann pouki. Remix. MCY. Je reviens vers toi, Seigneur. Je reviens vers toi, Seigneur. Je n'ai pas trouvé le vrai bonheur, malgré la 15 minutes could save you 15% or more. Is that Shakespeare? Nope, it's Geico. Yeah, that's Shakespeare, from one of his unpublished works. Oh, it be not for awakening. Nay, giveth thou the berries. For 15 minutes could save you 15% or more. No, it's from Geico, 'cause they help save people money. Well, I hate to break it to you, but Geico got it from Shakespeare. Geico. 15 minutes could save you 15% or more. A payroll and HR company needs to be prepared for whatever is going to happen. You could say that over 70 years of experience helping businesses all over the world run smoothly is good preparation. But for ADP, that's not enough. To make sure millions of people are getting paid on time and in compliance, we're staying on top of each new piece of legislation. So when it comes down to it, ADP isn't just a payroll and HR company. We're the company that helps you navigate the complexities. ADP, HR talent, time, benefits, and payroll. Informed by data and designed for people. L'alcool et sa magie, malgré les filles, les boîtes de nuit. Les 8 en Haïti Radio, une radio Écoutez-les 24 sur 7 dans leur site lesvitessenhaitiradio.com. MC1. You know what I'm saying? Straight represent Montreal, Canada, word up. Oh my God. Ka ban nou pasyans ak ankourajman. Check, check. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou se Kreyòl, nou se Kreyòl Kònè. E jodi a nou tounen avèk yon bon show pou ou. Kreyòl Kònè kote kreyòl pale e kreyòl konprann. Kreyòl konprann. Se sa nou fè sèlman la. Pale kreyòl epi l ap soti nan Bib lan. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Se vre. Desann volim mwen silvouplè. Epi non show an se Repibliken avèk demokrat se menm bagay la. Menm bagay la. Paske yon pakèt nan nou, nou toujou panse ke, mwen, si w vote pou demokrat la, lavi ap pi miyò. Si w vote pou repibliken an, lavi ap pi miyò. Men lè w gade vre, lavi a pa janm pi miyò pou ou. Bagay yo toujou menm jan an. Ou muted? Oh man. Ok, mwen menm se ofisye Zache, sou bò dwat mwen ki goch pou ou se Ofisye Zadok. Epi lòt bò a se ofisye, kijan? Pa, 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 Amos, Amosa. Amos. Ok, ofisye Amosa. Pa bliye, non show a se Repibliken avèk Demokrat se menm bagay la, pa gen okenn diferans antre toulede. Yo toulede ranje kò yo pou yo met pye sou kou nou. Epi sou bò goch mwen ki dwat pou ou menm se ofisye. E mwen menm, mwen se ofisye Ziyon. Ofisye Ziyon. Ok, n ap kòmanse avèk premye, n ap kòmanse avèk videyo, yon videyo. Jwe, jwe premye sa nou genyen, silvouplè. On kasèt. On kasèt. Jwe kasèt la pou nou. Yeah, jwe pou nou. Ah. Paske nou tout, pandan n ap tann pran kasèt la jwe, nou tout konnen. Gen anpil nan nou konnen nan ki sezon nou ye la. Wi. Nou konnen gen anpil nan nou tou k ap prepare pou madi sa k ap vin la, m konnen anpil nan nou pral nan lin pou n al vote. Pou al vote. Ya vre? Men koute, koute, koute byen, epi n ap al antre nan Bib la pou nou moutre w si bagay sa te janm nan koutim pèp Izrayèl la. Si Bondye te ban nou vot. Jwe videyo, jwe kasèt la. Imbert was born in Haiti and lives in Aventura. He's a founding director of the Ayiti Community Trust. It's an NGO based in North Miami that promotes development in Haiti. Hold on, hold on. Put it on the screen. Yo, he can? Ok, ok. Rekòmanse l ankò. Ou mèt jwe l. Imbert was born in Haiti and lives in Aventura. He's a founding director of the Ayiti Community Trust. So, poko, poko. Sa se yon nèg ki rele Imbert ki te fèt an Ayiti. Misye se yon se direktè yon gwoup ki rele Haiti Found Trust. Men sa yo fè, yo tankou yo yo al nan komite nan kominite a pou wè kisa ki ka bon, kisa ki bon pou kominite a e kisa ki ka avanse kominite a. Wè sa m di w lan? Jwe. That promotes development in Haiti. Imbert is a registered independent. He voted for Trump in 2016, So, kisa Hubert a fè ankò? Li menm, bidjè misye se pou ka fè Ayiti yon ti jan pi miyò. So, an 2016, 2016, wi, an 2016, li vote pou Trump. Ou konnen Trump? Nou tout konn Trump, e pa vre? Nèg gwo tèt la. Yeah. Nèg cheve jòn. E pa cheve jòn. Li gen yon mòp, yon mòp jòn sou tèt li. So, Prezidan Trump, misye vote pou Trump pou l ka wè petèt si Trump ka fè yon bagay pou Ayiti. Kontinye. Changed decades of failed U.S. policy in Paske gen decades, gen yon pakèt ane depi Amerika ap gouvène sou Ayiti, e pa vre? So, tout moun ap bat pou yo jwenn yon, petèt jodi an se jou Amerika ap ranje l, petèt ane sa se ane sa Amerika ap ranje l. So, tout tan Amerika di l ap fè yon bagay pou Ayiti, li pa janm fè l. Ou konprann mwen? Tout jan li di konsa, ah, monchè, n ap mete polisi sa la, n ap mete sistèm sa la pou nou ka ede Ayiti. Men yo pa janm ede Ayiti. Men ou menm, ou toujou wè yo an Ayiti. Ou toujou wè yo nan katye w lan. So, misye li menm li vote pou Trump paske l panse Trump t ap ranje tout sa Amerika te dwe ta fè pou Ayiti e yo pa t fè l. Kontinye. Failure, Imbert says, that was especially frustrating after the earthquake, when U.S.-led reconstruction projects seemed to ignore regular Haitians like his relatives there. Close family members put together in Haiti a supermarket serving an area that was deprived and folded because small and mid-sized business enterprises couldn't get the assistance that they needed. It made it more difficult to nourish hope, and Trump presented himself as a viable alternative. But Imbert says Trump's disdainful neglect of Haiti only made its impoverished chaos worse. Trump's vulgar remark about Haiti was the low point, a betrayal that hurt more, he says, because he'd gone out on a personal limb to support Trump. So, misye fè tout sa kapab pou l sipòte Trump. Non pa sèlman li menm, li vote pou Trump, non. Wi. Men li chache tout konpatriyòt li yo. Wi. Li di, ah, monchè, m pral vote la, m konnen w pral vote tou, mwen se pou Trump m ap vote. Poukisa nou tout la pa met ansanm pou nou vote pou Trump, pou nou mete misye nan ofis? Wi, api, lè w vin gade vre, monchè, Amerika gen prèske 200 zan y ap gouvène Ayiti. Egzakteman. Yo pa fè anyen pou li vre. Egzakteman. Men misye te panse an 2016 la, petèt. Wi, petèt. Yon bagay te ka chanje. Yeah, bon, misye ap pale la di sa fè l mal paske Trump pa fè anyen pou li. Kontinye. In great defiance to my friends, my colleagues, and family expectations, and I have had 4 years to pay for it. Imbert says now he'll vote for Trump's Democratic opponent, Joe Biden. And that's also a change from 2016. Poko, poko, poko. Kounya, misye di, kòm Trump pa t fè anyen pou li, so kisa l pral fè kounya? Li pral vote pou Biden. Ou konnen prezidan Biden. Ah, yo panse yon bagay ap chanje? Yon bagay pral chanje. Ey, pa bliye, Biden avèk kiyès? Tout moun konnen Biden, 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 menm den nan. Menm bagay la. Men tout se menm bagay la. Tout menm bagay la. Paske, pa bliye, Biden, misye se te Vice President. Vice President pou Pou Obama. Pou Obama. Exactement. Men lè Obama te sou pouvwa, e pa misye ki te depòte prèske plis moun pase tout lòt prezidan gen. Exactement. Plis Ayisyen te depòte nan lè Obama te prezidan pase tout lòt prezidan yo. Epi tout nwa yo te vote pou li. Wi. Ah, nou gon nèg, nou gon nèg nwè sou palè, n ap bon, n ap bon. E sa yo te panse. E sa yo te panse, men sa l te fè. Kounya. Li pa fè anyen, non. Li pa fè anyen. Tout moun ki nan branch fanmi Levi a, li depòte yo. Tout moun ki nan branch fanmi Zebilann yo, li depòte yo. Li depòte yo. Al lakay ou. Men pa bliye non show a. Non show a se Repibliken avèk Demokrat se menm bagay la. Menm bagay la. Paske sonje kiyès nou ye. Nou la, n ap vin pote bon pawòl pou ou kote kreyòl pale. Kreyòl konprann. Paske nou tout sa nou pral di w la, ou ka wè ak je, ou ka fè panse pou wè si se manti n ap ba.